Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou Radyo Tele Djòl. Nouvèl la fèk tonbe, ansyen senatè Youri Latortue avèk aktyèl prezidan Asanble Nasyonal la, senatè Joseph Lambert, la, mesye sa yo, yo deklare yo persona non grata nan peyi Lèzetazini avèk peyi Kanada. Mesye sa yo tonbe anba sanksyon kòm moun ki t ap fè zam rantre nan peyi Dayiti avèk soutni bandi. Yo repwoche mesye sa yo egalman kòm moun ki ta fè dwòg pase pandan ke yo menm yo itilize enfliyans yo kòm senatè de la Repiblik. Donk, n ap fè w konnen ke desizyon sa a li tonbe se aprè ke Nasyonzini te reyini dènyèman kote ke yo pran rezolisyon pou sanksyone moun ki anpeche peyi a mache nan peyi Dayiti, moun ki ap sipòte bandi, k ap founi bandi zam avèk lajan. Donk se nan kad sa a peyi Lèzetazini avèk peyi Kanada pran desizyon pou kapab anpeche senatè Youri Latortue avèk aktyèl prezidan Sena a, senatè Joseph Lambert pou yo ta foule sòl peyi Etazini avèk peyi Kanada. Pou lenstan, lòt peyi tankou Lafrans avèk Lespay, nou poko konnen sa yo deside, men mesye sa yo sanble nan gwo cho daprè sa nouvèl yo rapòte, e menm gen moun ki di byen nèg sa yo la yo sispèk yo kapab jele kont yo genyen nan peyi etranje, asavwa nan peyi Lèzetazini, nan peyi Kanada, epi avèk byen ke yo menm yo posede. N ap di nan menm ribrik la, genyen Assad Volcy ki se yon militan politik, ki se yon jounalis, se yon nèg la ki li menm ki ap dirije Gazèt Ayiti, se yon ansyen jounalis, se yon ansyen pòtpawòl laprezidans sou prezidan Préval, se yon militan tou ki t ap goumen pou voye Jovenel ale, kòm anpil moun te kapab remake nan yon videyo, yon kote Assad Volcy t ap di si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri. Eben, sa k rive Assad Volcy jounen jodi a, medam e mesye, misye la ki te rantre Ozetazini, otorite imigrasyon nan peyi Tonton Sam pimpe tounen, wi, pimpe tounen lakay Assad Volcy, donk ki li menm la pa kapab rantre Ozetazini. Donk, kesyon anpil moun ap poze, èske se nan menm kad aplikasyon rezolisyon Nasyonzini te pran fwa pase a pou anpeche moun k ap soutni gang, k ap founi yo zam avèk lajan ou ankò moun ki enplike nan trafik kokayin? Alò, se kesyon moun ap poze tèt yo pou yo konnen èske se akoz de bagay sa ki fè ke yo pimpe Assad Volcy retounen nan peyi Dayiti. Pou lenstan, Joseph Lambert avèk Youri Latortue poko fè ankenn deklarasyon, asavwa kòman yo konprann desizyon peyi Kanada avèk Lèzetazini pran pou anpeche yo rantre sou tèritwa yo e gen menas la pou yo kapab sezi byen avèk lajan yo genyen nan peyi sa yo, asavwa Kanada avèk Lèzetazini. Vwala. Madam, mesye, mèsi se lefèt ke w t ap swiv ribrik enfòmasyon sa sou Radyo Tele Djòl. Pa bliye like paj Facebook nou, pa bliye abòne avèk paj YouTube nou, yon fason pou w kapab genyen tout dènye enfòmasyon k ap brase bil peyi Dayiti.